desann, lapolis ap make yon gwo pa. Se pa di n di pwoblèm bandi a, pwoblèm gang nan ap rezoud non, se pa di n di sa. Dayè, li gentan pran yon pwopòsyon kote ke nou gen lenpresyon ke otorite yo pèdi kontwòl la. Gon mobilizasyon de la police nationale d'Haïti o nivo de Pòtay Leyogàn, o nivo de Matisan e o nivo de Fontamara. Pa egzanp, yè jedi a, jiska trè ta dan laprèmidi di jedi, genyen plizyè inite de la police nationale d'Haïti ki te nan zòn sa yo. Te genyen, e n ap pale de inite espesyalize yo, m byen kontan Mackenson Rémy te sot vin la, e sa l di a se vre. Te genyen de manm de l'UDMO, te genyen moun BOID ki te la, genyen mesye SWAT yo ki mobilize, epi genyen UTAG, m kwè se Inite Tanporè Anti Gang, ok, ki fòme menm avèk grenn misyon pou batay kont gang. Li menm li reyini yon sètèn divèsite si w vle. E lapolis te akonpanye avèk plizyè blende e gwo gwo bouldozè. Lapolis te genyen anpil zam avè l tou. E si yon moun te nan paray zòn sa yo, ou t ap tande, notamman nan aprèmidi jedi a, anpil detonasyon. E enfòmasyon ke m genyen, ke n ka fè konfyans, se des échanges de tirs entre fòs de lòd yo avèk mesye ki gen zam nan men yo a, sa n rele bandi yo, sa n rele manm gang yo. E si w ale sou paj sèvis de relasyon piblik ak près polis nasyonal la, yo rann piblik yon videyo. E nan videyo sa a, ou kapab wè de dispozisyon e ki pran e ki rantre nan kad sa n ta kapab rele entansifikasyon operasyon sible kont gang ame k ap opere notamman o nivo de Vilaj de Dye. Donk vrèman se te anpil echanj yè antre lapolis ansanm avèk fòs lòd yo e m ap soulinye maten an, lapolis menm e m vle nou mete yon fokis sou yon mo m pral itilize maten an. Lapolis tante, wè tante, lapolis tante e rantre anndan Vilaj de Dye. E jiska ki bò operasyon sa ap ka kenbe, paske gen plizyè kay sou wout la e mesye yo konn itilize, swa pou yo rete pou kapab fè move aksyon yo, e lapolis rive kraze, selon sa mwen menm mwen genyen kòm done. M t ap eksplike ke lapolis rive tante rantre Vilaj de Dye. Èske l ap rantre definitivman? Rantre definitivman vle di sa l vle di a. Se dabò atake bandi yo nan fyèf yo, si y ap fè echanj e pou sa k pou rive a fè l, gen de ti mo moun yo byen renmen, de ekspresyon moun yo byen renmen, yo ta byen renmen tande, yo ta byen renmen li nan nòt lapolis yo, mòtèlman blese, oubyen èske nèg yo ap pran lafuit, oubyen èske lapolis li menm l ap pwosede a dè arestasyon, èske l ap pwosede a dè sezi, tou sa. Donk se de bagay moun yo ta ka espere. Mentnan, Poukisa mwen vini avèk eleman denfòmasyon sa yo maten an? Paske gen kèlke kesyonman e gen kèlke pwen nou ta renmen atire atansyon otorite polisyè yo sou yo. Premye bagay n ap di maten an, n ap di otorite yo gon panik o nivo de bandi yo. E panik lan li kòmanse depi lè mouvman Bwa Kale a li inisye e anndan peyi a. Men panik lan vin bokou plis, se avèk e antre gimè, sèt detèminasyon ke yo wè lapolis la vle fè montre. Mwen m pa vle al twò fò, ou konprann, jis pou n pa kòmsi desi a lavni, ou konprann? Men gon panik. E Anpil moun k ap tande e k ap swiv, yo p ap demanti si m ta di ke jodi a la, si lapolis rive mennen dè operasyon friktyez o nivo de Vilaj de Dye, o nivo de Gran Ravin, fè nou konfyans Reginald Rubelson, fè nou konfyans zanmi oditè, zanmi entènot, ou wè batay kont le crime organisé, kont le grand banditisme nan peyi a, lapolis ap make yon gwo pwen. M vle nou note sa m di a. Petèt gen anpil moun ki te fè konsta sa deja oubyen gen anpil moun ki gen konpreyansyon sa deja. Men mwen di l la e m vle nou note l. Si lapolis rive mennen dè operasyon ki pote fwi anndan Vilaj de Dye, anndan Gran Ravin, ou mèt fè n konfyans a plis ke 100 pou 100 Reginald Rubelson, lapolis ap make yon gwo pa, se pa di n di pwoblèm bandi a, pwoblèm gang nan ap rezoud non, se pa di n di sa. Dayè, li gentan pran yon pwopòsyon kote ke nou gen lenpresyon ke otorite yo pèdi kontwòl la, efektivman. Men, lefèt ke la yo, se de veritab fwaye de gang redoutab, si w vle l konsa, Reginald Rubelson, lefèt ke la yo, se yo ki gen koneksyon, gwo koneksyon yo, si w vle, lefèt ke la yo, yo gen alyans a yon pakèt lòt ti gwoup ame ki genyen notamman o nivo de la rejyon metwopolitèn de Pòtoprens, o pwen ke nèg sa yo nan kad de lòt entèvansyon oubyen de lòt move aksyon, ban m di move aksyon pito, lè m di entèvansyon, ou vle pale de lapolis, ou konprann, se kòmsi se bon bagay y ap fè. Nan kad vye aksyon y ap fè yo, ou konn wè de sòlda ki soti nan zòn sa yo, an ka ale an ranfò a de lòt gang anndan rejyon metwopolitèn nan. Donk sa vle di kisa? Donk si w rive metrize gang sa yo, ok, ou mèt fè n konfyans, n ap rive fè yon gwo kou. Ok. Dezyèm bagay mwen vle note maten an a l'attention des autorités policières d'une façon particulière et de la population en général, sa nou wè k ap pase Vilaj de Dye a nan moman la oubyen efò wè lapolis ap fè o nivo de zòn sa yo m sot site la yo, mwen mande pou nou swiv yo avèk anpil enterè. Nou konn poukisa? Se apati de rezilta entèvansyon sa yo, mwen pral envite nou reponn a kesyon sa, èske efektivman gon volonte reyèl pou konbat le grand banditisme en Haïti? Men sa m vle di. Mwen vle di avèk sa k ap pase la, Vilaj de Dye, avèk entèvansyon lapolis nan zòn sa yo, nou kapab swiv de prè pou nou wè èske nèg yo gen volonte vre pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Lè m di nèg yo, men de kiyès m ap pale? M ap pale dè zotorite santral, ou wè chèf gouvènman, ou wè mesye dam yo ki nan CSPN nan. M ap pale de lapolis nasyonal, notamman atravè wo kòmandman, men m ap pale tou de peyi ki di yo se zanmi Ayiti yo e anvan anyen yo di w y ap ede Ayiti atravè fòs de polis la konbat gang oubyen ranfòse si w vle operasyon yo. Ebyen apati de sa k ap pase Vilaj de Dye a nou kapab reponn a kesyon sa a, èske moun sa yo gen volonte vre? Poukisa m envite nou swiv de prè? Gen de done m ta ka bay la wi. Mwen pa vle antisipe. Mwen jis pral kite, menm si se nan yon fiti pa twò lwenten, letan ban nou de eleman tanjib pou n ka vin la pou n pale de sa n vle pale a. Men mwen menm mwen envite popilasyon an, ann swiv sa pou wè. Apati de sa k ap pase Vilaj de Dye, apati de entèvansyon lapolis, apati de sèt mobilizasyon de la police nationale d'Haïti. E se li k pral pwouve èske mesye dam sa yo nan tout sa m sot site la yo, ke se swa pouvwa santral, ke se swa lapolis oubyen kominote entènasyonal la, èske yo gen volonte vre pou batay kont gang anndan peyi a. Twazyèm eleman maten an mwen vle di, se petèt yon bagay mwen di Frantz Elbé e m ap di Doktè Ariel Henry l tou. Ou wè operasyon sa yo n ap mennen o nivo de Pòtay Leyogàn, o nivo de Matisan, o nivo de Fontamara oubyen o nivo de Bisantnè la tou kareman. S on momentum li ye ankò yon fwa pou n montre la Repiblik ke nou pa danse kou li avèk gang. Resaman, mwen te di yon bagay, mwen wè gen de pwòch de pouvwa ki pran ti videyo ap sikile k ap mande èske m di sa vre. Ou konprann? M te di konsa ke ou kapab gade si yon moun ap pwoteje gang oubyen tou si l gen enterè nan gang, se nan jan l ap aji pa rapò ak batay kont gang nan. Gen de jan w kanpe, ou pa bezwen di ke w nan gang nan. Gen de jan w kanpe, ou pa bezwen di ke w ap pwoteje gang nan. Konsa tou gen de jan w kanpe, tout moun ap wè w pa nan sekole avèk gang. E sa m ap di l ni pou premye minis lan, m ap di l ni pou direktè jeneral lapolis la. Gon jan w ka pale la, gon jan w ka aji la, ou konprann? Gon jan ou kapab oryante desizyon yo. Ou pa bezwen fè pwopagann, ou pa bezwen peye moun di ke w pa nan gang non. Tout moun ap di, ah, misye pa nan gang. Misye pa nan bagay gang nan menm, misye pa danse kole a bagay gang nan menm. Petèt jan moun yo ap di l pou Muscadin nan Nip. Bon, nou te pale de bagay Muscadin deja. Nou di sa k fè fòs Muscadin, se paske jodi a la nou nan yon peyi ki prèske karakterize pa lanachi. Ou konprann? Absans total dotorite. Donk, momentum sa a, si ekip Ariel Henry a pa sezi li, pandan nou wè polisye yo sou sa, pandan nou wè yon pakèt inite mobilize la, pandan nou wè Village de Dieu nan vizè yo la, si yo pa sezi li pou omwen pwouve larepiblik ke yo pa nan gang, oubyen ke y ap batay kont gang, kont le grand banditisme si w vle, monchè m pa kwè gen lòt momentum ankò ki ka prezante e ke m pa kwè popilasyon pral omwen fè yon ti kras konfyans. Li te deja pa fè konfyans ditou wi, men m pa kwè ke ap gen posibilite pou refè konfyans oubyen fè yon ti kras konfyans.